Pouvwa, pèp la pèdi omwen 30 pousan sou pouvwa dacha l. Li te 40 goud pou yon dola lè prezidan Preval remèt pouvwa a, jodi a li 62, 63 goud pou yon dola. Donk pèp la, avèk goud li gen nan men l lan, li pèdi omwen yon tyè de sa l kab achte. Sa 200 goud te kab achte an 2011, jodi a li mèt 400 goud, pèp la pa kab achte ladan l. Sepandan, pandan prezidan Martelly pwale li menm, fò n konn sa, retrèt li, pansyon l te sòti a 150 mil goud, jodi a li monte l, misye di li pa kab viv a 150 mil goud, li monte l a 250 mil goud, li pran yon dekrè pou kont li, san paleman. Premye minis lan te 75 mil goud, li monte l a 150 mil goud paske l pa kab viv a 75 mil goud. E tout minis yo, yo double sa, yo double retrèt yo, san le parlement. Se yon bagay m ap pale dènye dekrè ki sòti a prezidan Martelly ale a, alò ke li pa regle salè minimòm moun yo. Gon kalkil ki pou fèt, e kalkil la lè w gade kou de lavi a, pi piti, e sendikalis yo di l wi, pi piti pou yon ouvriye ta gen jodi a, se 315 goud. Pi piti. Men yo manifeste premye me a, yo egzije 500 goud. Bon, dabitid, pou genyen yon minimòm, fò w mande bokou plis. Men yo peye jodi a la, lè yo retire taks, li vin 80 mil goud. Senatè k al fè rakèt nan lòt ministè, l bay bagay ki gade yo. Men chèk mwen an la, si nou vle li, n ap montre nou li. Paske, dayè, pou yon peyi pòv tou l anpil. Men, avèk sa k nan men nou, avèk sa k sou kont nou, chèk mwen sòti jodi a. 121 mil goud brit, 80 mil goud nèt. Donk se, men nan, se transparans. Men nan, m te kab bay tout sa, m te di l deja isit la. Lè m te depite, m te di l, lè m te senatè, m te di l, men sa k revni yon palmantè, men pa bliye nèg yo te manke bat mwen la. Men kad transparans lan, nou menm jounalis, si n al nan bidjè repiblik la, ke m pa janm vote dayè, n ap wè sa k yon depite, yon fonksyonè, yon minis, yon sekretè deta genyen. E mwen, mwen di l, jisteman, konpare a sa prezidan repiblik la genyen, ann pran Etazini. Prezidan Obama jodi a touche 40 fwa plis ke moun k ap touche salè minimòm nan. Isit, prezidan peyi a touche 80 fwa plis ke moun k ap touche salè minimòm nan. Men fose a wi, men sa k fè ou gon pèp fristre, ou gon pèp ki p ap janm, k ap toujou di e vòlè ap vòlè l. Konprann byen wi, mwen pran pou ankò. Ansyen prezidan touche pase yon senatè ki an fonksyon. Egzakteman. Donk se dechoukaj la pou pèp la ta fè la? Non, mwen menm m pa janm dechoukaj, m pa yon nèg ki vyolan, mwen di fò kat la rebat.